Tann mwen. Kounye a, lè fè 11 è, li fatige. Li dòmi. Tifi a menm tou. Li antre kouche tou. Kounye a, li pran yon flè avan manman. Lè li manman a gonfle. Li al fè ti manyen e pyè, li pa fè anyen. Sa vle di manman ap dòmi. Randevou a deja deyò. 11 è di swa. Kounye a, sa li fè? Men si moun sa, si pa lougawou, konpè. E Bondye k ap priye pou li. E pa li ka di lougawou, lè sa. Sa vle di 11 è. Se lè a dyab wi, konpè, wè. An palman. An palman. Kounye a, li soti a 11 è, li al jwenn jennonm nan. Yon mach pilon. De mach pilon. Twa mach pilon. Manman li pa nan fè tan. Manman ap dòmi. Manman ap dòmi. Lè fè bò 1 è. Lè fè 1 è, li antre lakay. Antre gason lakay a 1 è edmi. Sa vle di ti gason an pran wout kay ay. Tifi a pèdi bout nwit. Manman pa konnen bay kouche a. Li anba manch pilon. Timoun 2000 ye wi konpè wè. Monchè konpè timoun 2000 sa yo bay pwoblèm anpil paske tout ane. Mwen gen 2 timoun 2000 yo m pa kite yo lakay a non. Sa poko janm anyen. Sa poko janm anyen. Sa konekte pase yonn. On timoun 2002. Kounye a manman natirèlman. Men konpè wè lè w gon kay, wè lè w gon mezon, pa ba timoun nan chanm deyò, pòt deyò. Dò ba timoun nan pòt deyò nan kay la ou vann timoun nan. Depi w mete l devan sa vle di se yon boutik. An kesyon de peyi monde a. Timoun nan, yon ti demwazèl, bon sa vle di timoun nan kòmanse gen ti sen, ti sentespri nan stomak. Timoun ki vin gen rèk menm. Gen rèk. Ti sentespri nan tout. Y ap fleri. Natirèlman. Y ap etone wi. Kounye a, bay ti minè wi. Kounye a ti nèg la lajounen li la ansanm ak moun yo, ou konprann, yo fè ti manje, dine. A di menm moun kay la, a di timoun vwazinaj, timoun de fanmi. Ou pa t mande m koze. Se ou k ap rakonte wi. M ap koute w. Depi fon lè w pap, sa w konnen ti fanm nan fè? Se menm timoun 2000 yo. Wi, wi, wi. Yo chache yon kiyè. Wi, konpè. De kiyè. Yo mete kwaze anba tèt a manman ak papa. Ooh, i voye aye wi. Manman menm sèk dòmi. Non, non, non. Pandan manman ap dòmi an, ti mal bourik la rantre anndan chanm nan. Li kouche ak femèl bourik la. Ou pa t mande m koze tou etèn. Sa w tande a? Baton dans la classe. Baton dans la classe. Pa di wi, pa di wi, pa di wi. Baton dans la classe. Konpè. Kon i fon lò, i sot man. E kounye a, e pou i fè granmoun yo reveye, sa i fè a? Kon i fon lò, i retire kiyè anba tèt a granmoun yo. Mezanmi! Epi la menm, manman yo leve, yo pa konn anyen. Kote w konnen vwazinaj se yon bèt ki lan djaz. Pa gen sa i manje, i pa ba w. Ou konnen vwazinaj se menm ke dra blan, dèfwa i dra sal tou. Dra sal tou. Kounye a i di ou pa konn, ou pa, bon, si w pa gen bouch pale, m gon koze m ta di w. Non, men di m pa twò pale. Kounye a. M ka di sa sèl nan radyo, konpè, m pa twò landjèz. Non, konpè, se pa ou, pa si moun di sa. Kounye a i di pa gen pwoblèm, ou ka di mwen, m pa mete koze nan lari. Men èske se yon bèl fanm li ye, Ti André? Èske w pale de Trè bèl fanm. Èske w pale de mwen? Wi. Wi, m ap tann li. Men èske Ti André, èske fanm sa a, se jan m mande w li a konsa l ye? Jan w te mande m li an, konsa m chèche l. Konsa w chèche Ti André? Konsa m chèche l. Èske w di mwen se yon nèg ki renmen pale franse anpil? Wi. Enben, n ap tann. Wi. Paske nan, m gate fwa janm pou m rive la. Ou menm tou, laverite bon bonè. Wè. Laverite, non, m gen rèd wi, Ti André, se bliye m bliye pafwa m pa mete yo. M kite yo pandan antèman, lè gen moun ki mouri, ou konn sa m di w la. Bonswa, ti demwazèl. Men ti jèn jan t ap pale de byen, li te di m li te ka chèche yon moun pou li. M te jis pale ansanm avè w, m pa konn ou menm si w ap fè m wont. E li menm di m pa konn si l ap fè m wont. M pa konn si ou fè chwa a byen. Men granmoun sa w vin met nan. Se pa granmoun mèt pale toujou. Woy. Gad on granmoun ou vin. Non ti André m di w ou ka kontinye pale toujou pou mwen. Paske w konnen ki nèg m ye, ou konnen mwen fransè se m pa. Ou pa vizaj sa, ou pa fè vle, ou pa granmoun non. Mwen pale pou mwen, pale pou mwen. M pa vizaj mwen anyen non. Pale pou mwen. M pa bezwen, m pa bezwen, m pa bezwen. Valè moun ki gen vye granmoun sa. Ou te ka annik rele m akote ou te pale ansanm avè m. Ti André, fon poze. Non, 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 m pa bezwen. Ban m pale ak ti André. Ban m pale ak li kounye. M ap koute w. Chérie, je t'aime. Quand tu vois devant ta face, c'est l'eau qui coule dans tout je mwen. E pou je t'aime rete? Nan kè, nan kè m je t'aime rete. Mwen ti André, gen lè fò nan fransè rete, pale de mwen ti André. Èske nan non granmoun? Ah, nan kè je t'aime rete. Bon, gen pafwa m gade w konsa lannuit, je vois le soleil dans tes yeux. Ti André, fransè, ou konnen m pa fè, m pa fè sa. E lè fwa m gade w mwen se nan simityè m ye mwen ak fanm ak. Granmoun pa w tande. Se granmoun pa w, m pa bezwen tande. Ey, w ap de zafè kò janm rele m. Ti André, ou la yo te manke di. Kisa, kisa m pa di la? Di mwen menm se yon ki kò. Enben, li gentan ale. Konsa, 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 Ti André, ou pa bezwen wont non. Ou pa bezwen wont. Non, se, ou pa rèsò yo ye. Se rèsò ou pa bezwen wont, ti Andre. Epi ou konnen rèsò m. Ou pa bezwen wont, Ou konnen se rèsò m ou te di m chèche. Se rèsò yo ye. Se rèsò yo ye, ou pa bezwen wont. Ou konnen se rèsò m ou te di m chèche. W ap byen lwen la. M ap panse la menn. Paske ou konnen depi moun, depi ou rive ansent la cheri, kalkil li ye kounye a. E vre, ou konn bay sa yo. E ti piti, adje, ti piti a deja pale an ankò. Non, kote ou konn bay sa? Oh, pa fè sa. Adje, kounye a cheri a, nou konnen nan moman menm m ap pral travay di la bebe pou nou rive kreye yon bagay pou nou demen menm pou timoun nan tou, lè fini tou pou lopital. Ou konnen tout bagay yo deja bebe. Ok, dakò. Mèsi, m panse ou konnen bagay sa yo. Adje, ou konn. Kounye a se leve sak wi. Sèkle, depi se travay ye. Pa gen konplekse nan sa non. Non, non, konn bay sa se bay malè yo ye. Bay malè yo ye menm bebe. Konnen nou la. Ok. N ap met may la pou nou te ka viv. Eskize m wi, eskize m wi, mesye dam, mwen ta fè ti pale ak nou. Wi. M ap fè yon ti pase la. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Ti Andre se la m te di m t ap rive a. Moun sa konn ansyen bagay, bay sa. Monchè, vye lakizin an gen yon twou ladan la, mwen wè si m te ka bouje. Eskize m wi, eskize m. Ey, kòman nou ye? Nou pa pi mal. Nou la nou fè ti chita nou. Mezanmi, mezanmi, fò se pou m fè tan mwen tou. Ah, ok, ok. An pasan nou ye. Bon, bon, m pa pran chay pou nou. Bon, bon, fè ti bagay tou piti. Ou wè ti Andre? Wi. Misye, ah, bon, anvan ale pi nou, misye zanman, ti Andre. Ah, men ti Andre. Bon zanman, bon zanman. Ok. Mwen nou gen lè. Bon, se yon sèl Bondye ki fè nou. Kòman m di w la? Nou ka fè ti chita. Nou ka fè ti chita, mezanmi. Li pa twò mal, non. M pa konnen si se fanmi, fanmi a yo ye tou, kanmenm. Madanm an oubyen? Madanm li ye. Se maray w ap pale konsa. Granmoun, Lè ti vye frè. Kont ou vin bay isit la? Non, se pa kont, m ta di w krik, m ta di w krik, frè an mwen. Se pa kont m vin bay. Mezanmi, bon, m santi m kontan, se yon reyèl Barcelone plezi pou kapab m vin ansanm avè nou la. Se sa menm. E kòm m wè w gen ti zozo a wè w sa, m pa konnen sa ye pou ou. Ah, madanm an. Ou rete w kote nan bagay sa? Ah, ou konnen. Ti Andre. De ou nan lanmou. Men mwen, m poko prèt. Ou poko prèt. Menm mwen, m poko prèt. M poko prèt. Men m gon bon timoun nan men wi. Ah, wi, wi. Li pa twò mal, li pa twò mal. M wè ke yon bon ti joli fanm. Ah wi, grimèl. Mezanmi. Eskize m wi, eskize m wi. M pa nou sa. Non, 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 granmoun. Granmoun chita, granmoun chita. Mezanmi, menm mwen, m sispèk genlè li ansent. M sispèk sa. Non, sa pa ka wè. E pa ansent li ansent. Li gon ti bebe k ap pale andan vant li. Ti Andre! No, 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 no. Wi, m gon ti bebe k ap kriye andan vant li k ap pale. Ti Andre premye jou m tande sa. Ni mwen, premye jou. Sa ap chanje vre! Premye jou m tande yon bagay konsa. Mezanmi! Ebyen ti komè, e sa w fè? Èske w pa pran vye feyaj, ou pa al lopital? Wi. Ou al lopital? M fè sa wi. Men natirèlman, mwen ou nan lanmou. Mezanmi, gade kòman ki fè yon moun plenn. Kiyès nan nou k ap pran? Arete an kesyon. E timoun ou ye si gen pou pran. Ou te konn vòlò granmoun? Ou te konn vòlè. Ou kite vòlò? Non, sa m te konn vòlè, ou konnen. Peyi a, sou lòt peyi m te konn. No, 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 no. Nan gadon, m ay vòlè nan lòt peyi. Men papa pou yo, vòlè konn kite pistache anba tè. E ti blaze pa blaze, m ap blaze devan w non. Jan moun nan ye, se konsa pou di. Men, e sa k pase w, sa ke sa w renmen? Pou valè moun li gen, èske w renmen l? Ako li renmen granmoun? Non, m pa di sa. Paske m deja fin vann sou kè fanyen. Granmoun, ey, si se ou ka pale ak li. Ale di m pa ba w libète pou w ka rive. Ale di w, si di w yon bagay ou ka reponn. M pa ba w gran libète pou w di lòt kesyon. Men èske w renmen ti demwazèl? Wi, m renmen. Jean Donald, an deja se de ras vòlò k rantre. E antouka m kite nou la. M kite nou la, ret ak Bondye. Ok, malfektè. Rete la e pran remèd wi. Wi. Se pou nou, e pou boure, bouyi deboure. Pou bwè, paske sa ka li va deranje. Sa ka deranje la se. E sa nou santi konsa? Nan nan ti ti nan ou wè. Bon zanman m ye, M te di w pa E kounye a nou nan barak ou. Fò lè pile wi. Nou deplase. Si nou te chita la, nou chita la wi. Yo rive wè nou la. E pa bliye non, bouyi deboure pou li. Ebyen yo te toujou te ale nan barak ou. N ale, n ale. Alon nèg frekan. Nèg sa yo menm sèlman pale anpil.